une fois, félicitations. Koupe m sa. Mèsi. Anpil polemik otou de mizik sa. Au départ, lè w lage l, gen moun ki reyaji. Èske w twouve ke tout sa k te di yo, se de bagay ou t atann de yo, oubyen ou pa t espere sa de moun ki reyaji, ki di, ah, mizik sa pa sipoze soti, mizik sa pa di. Wi, byen si, byen si, wi, wi. Se te plan batay nou, m ka di se te plan marketing nou non pli. M konn kijan Ayisyen ye, m se Ayisyen, m fèt Ayiti, m grandi avèk Ayisyen. Donk mwen konnen Ayisyen vrèman li pa bezwen konnen pou l pale. Li ka pale sur le fait d'émotion, sur l'effet d'émotion. Li ka pale pou nenpòt bagay. Donk mwen fè yo pale. Li senp. M panse an marketing e relasyon piblik, se meyè fason pou fè on, kèlkeswa sa w ta vle ateri an, ateri. Ou panse w te bezwen sa? Tout talan sa a, felisitasyon, DM ou plen, mesaj. Ou panse w bezwen sa? Non, men sa pa buzz, non. Sa pa buzz. Sa se menm mizik mwen, se estrateji ke m itilize pou m pwomote mizik mwen. E tout sa m fè, li gen rapò avèk mizik la. Lè mizik la soti, ou wè tout sa m t ap lage sou entènèt lan, yo te nan mizik la. M jis fè moun yo panse yon bagay ki pa sa vrèman. Men gen fanatik tou k konnen m, ki konnen ke m p ap janm vin a yon tèks pou m ap di m vle w koupe m. Men gen moun ki panse ke ou, aprè tout sa w lage yo, kritik yo fò w ale korije. Pa t gen koreksyon ditou? Mizik la te fini? Ban m di w, videyo sa fèt avan videyo ke m fè a Richard Cavé a, wi. Videyo mizik la. M pa ka korije yon mizik si videyo a gentan fèt. Non, men videyo a poko soti non plis. Li potko soti, men li te gentan fèt. Li fèt anvan, m pa ka korije l. E m pa gen pou m, eskize m, wi. M pa gen pou m al korije yon mizik tou. E menm si m t ap fè tèks la sou m vle w koupe m nan, m t ap debat m vle w koupe m nan, li pa t ap betiz. M te ka fè l. Tout atis ka fè l. Kadilak ka fè l, yon pakèt lòt toujou. Monchè, ban m di w yon bagay, Guy Wewe. Moun yo ap pale anpil, se vre, sou yon ti teaser ki te sòti. Men pou m di w, Bedjine se yon atis ki gen yon pakèt timoun ki renmen l, ou konprann? E mwen menm tou m la, nou gen, nou an duo, nou travay ansanm. E gen bagay ki pa t ap janm, m pa t ap janm dakò, kòmsi staff la pa t ap dakò Bedjine fè yon mizik kòmsi ki ka deranje tout yon sosyete. M panse ke moun ki t ap pale yo, m kite yo pale, e malgre lè mizik la sòti gen moun ki di yo li gentan al korije l, ou konprann? Men e pa t sa, e m panse ke. Non, m pa bezwen sa. Wi, wi. Ou pa bezwen sa, men m di osi ke w pa bezwen fè tout. Ou entelijan, poukisa w pa t kwè sa, ou menm? Eksperyans. Ok. Se eksperyans. Kòm radyo, paske mwen, eksperyans mwen nan radyo montre m, fè m konprann ke yon atis gen kapasite pou l transfòme yon bagay ke moun pran literalman. Yes. Men imajine w, si moun yo te swiv mwen vreman, yo t ap wè tout mizik ke m fè yo, yo pa janm betiz, m pa janm chante nenpòt kwa. M p ap janm fè l tou. E m p ap janm fè l tou. M gen Vatan Bebe ki se yon mizik ki pale de fanm, de nèg k ap bat fanm. Ou konprann? M gen Kitanago ki pale de lanmou. Wè. M p ap janm fè sa. M gen Pou ki n te marye ki pale de sa k ap pase nan yon koup ki marye. M gen Engra ki pale de relasyon toujou. Sa k konn pase nan relasyon amourez. M p ap janm fè sa. Yon atis tankou m pa ka fè sa. M pa ka gen tout talan sa pou m t ap jwe avè l. Vwala. Bon, antouka, moun yo klè, men, e kounya, sa w fè? Ou gon groin, kòmsi on, kèlke pa, on malèz ak moun ki te antisipe yo, oubyen ou padone yo? Non, mwen kontan sa. Sa pwouve ke m gen anpil moun k ap swiv mwen, ki renmen travay mwen. Si yo ka remake sa, se paske y ap swiv mwen. Se paske yo renmen m. M kontan sa. Gen Natacha kòm moun ki te pran mizik ou Kitanago ki voye monte. Bon, ou pa vle pale de sa, men m ap pale de sa. Ou gen dwa chwazi ki moun ou vle. M ap di mèsi, m ap di Natacha mèsi paske l renmen mizik Kitanago a. Epi w ap di l mèsi tou paske l rayi. Non, pwochèn fwa, m panse ke m pa t vle pran sijè sa. Bon, m pa t vle pran l tou. M pa t vle pran l tou, men l fè aktyalite. M pa t vle pran sijè sa, m panse ke next time yon moun k ap tande yon mizik, ou poko reyaji san w pa fin tande tout mizik la. Sèlman li menm, gen anpil fanatik ki te gen menm ide an tou. M ap sèlman di yo ke pwochèn fwa, jis fè yon ti pa. Bon, mwen menm, mwen pa gen pwoblèm avèk sa paske mwen, se te sa lide. M te konnen sa ta pral fèt, ou konprann? Men m pa t panse ke enfliyansè yo t ap pran nan kouran an. Vwala le mo. Enfliyansè yo, m pa t panse yo t ap pran nan kouran an. Yon moun ki edike, yon moun ki ale lekòl, yon moun kòmsi ki fòme, fòk ou, avan w reyaji, fòk ou ta tande tout mizik la, konprann? Ann pa rete pou n desann yon moun oubyen di de pwopo, de bagay ki ka desann yon moun san ke ou pa tande yon bagay, ou konprann? Ou menm tou, si ke ou se yon egzanp, fò w travay pou egzanp ke ou ye. Ou konprann? Nou renmen tout moun, nou pa nan bif ak pyès moun, men nou jis ap travay pou n pote rezilta pou tout moun. Nou renmen tout moun, menm si ou di bagay ki negatif de nou, men n ap toujou travay pou n di, pou n pwouve ke nou pozitif. Nou renmen tout moun nèt, e ni Natacha, ni nenpòt moun, tout sa k ap pale, ou pale byen, mèsi, ou pale mal, mèsi. Mèsi, paske li fè yon travay kanmenm. Gon moun, yes, gon moun ki te gen dwa pa t konnen m, epi lè l ap pale mal lan, li di, kiyès sa? De kiyès l ap pale la? Epi l al verifye, epi l tou swiv mwen. Donk li bon kanmenm. Men m panse de fraz nan yon mizik, oubyen twa fraz nan yon mizik, pa ka rezime kisa ki nan yon mizik. Ou konprann? Mwen menm, sa m tire nan mizik ou an, se ke jeneralman m fè emisyon isi a, e li soti nan, li soti nan. Chante, chante, chante. La son gwo towo k fè l. Li rele Miami Boy, vle l ou pa, Ayiti devan, epi yon sèl kontwòl. Epi dezyèm moun ki gran nan sa k ap fèt la la, se nou menm ki travay epi n ap rekòlte. Nou konn sa l ye deja. Sa k ap fèt la se pou nou menm li ye. Gen lòt atis ki dèyè, gen Kimberly, gen Ti Kawo dèyè, wè Kimberly lè l vin la, san kilòt li pral danse. Kawach ap fini.